mesye, poukisa nèg tèl bon m nan ban m vye fanm sa? Kèt! Li pa vle ki tout pwèl cheve nan tèt mwen menn. Nèg tèt bon m nan menn. Li ban m yon vye fanm, li pa vle ki tout pwèl cheve nan tèt mwen menn. Continue. Tèt ou pa janm gen cheve menn. M pa nan tenten sa misye. Oh oh. Oh, sa w gen w ap plenyen? Ou pa ka ap touye tèt ou pou sa menn. A monchè. Pran fanm nan, pote l tounen. Ou t achte yon machandiz nan mache, al revann li. Se sa pou fè. Men, nèg tèt bon m nan gen bèl cheve nan tèt li. Zòt gen bèl cheve nan tèt. Mwen, e mwen, m pa janm ka gen cheve. M pa konn sa k fè sa. Bon. Ebyen, mwen m di w baz, m met misye nan konba yon kòk. Kòk la genlè poko janm fè delegan kay misye wè. Bon, kòk la, gade, m mete l deyò lakay mwen, m pa ka ret a yon tenis, m pa ka ret a yon mayo, tèlman kòk sa ap mande m prete baz. Ebyen, si w wè sa, m pa rete non baz. Antann ou a misye, pase mwen m lage l nan lagè a kòk sa la. Ah, ok. Shit, man. Mwen menm gen de bagay Bondye kreye m pa konn poukisa l te kreye yo. On vye fanm, ou pa konn fè anyen, ou pa konn lave, ou pa konn lave veso, ou pa konn pase twal mouye, ou pa konn fè anyen. Kounye a w ap prepare mouda w pou tann gason. Gason p ap pran w. Gason p ap pran w. E lakay ou pou ale, ret kay manman w al plen kwen. M pa nan tenten sa papa. Ou pa konn fè manje a voye lòbèy la fon manje lakay la. On bouyon. E pa de cheni m pa wè k ap gouye nan bouyon sa. Jesus is Lord. Cheni ap gouye tankou dyab nan bouyon. M pa ka nan tenten konsa mwen. Shit! M pa ka nan tenten konsa men. Ou vye fanm Sendomeng, ou sot Sendomeng, ou sot manje vye pika po osi. Jesus is Lord. Vye vyann santi. Vye fanm nan sot Sendomeng, e pa de pete santi l pa ban mwen. Jesus is Lord. Mwen vye lòbèy sa yo mwen voye lakay, voye kay paran pou y al repare. Paske lòbèy sa yo pa bon. Epi kaka, lòbèy la ap tann maryaj nan men m. Mwen m pa ka nan tenten konsa men. Apre sa Babou vayi tèt li a tèt kout bò. Jesus is Lord. Mwen kite fanm lè y ap fè manje men. Fanm sa men, lè l ap fè manje a, tankou lè l ap kwit yon pwason. Lè w ap pase bò lakay fanm sa, ou pran sant yon pwason, ou di waw kèl bon sant. Men tenten a vre l ap fè yon pwason lakay la. Pwason an pi santi pase moun k ap twalèt andeyò. Kounye a vye fanm sa mwen m ta ret avè l? Jamè men. Bagay pou voye kay paran pou al repare. M pa ka nan tenten sa mwen, m pa ka nan tenten sa mwen. M pa ka nan tenten sa. Bagay pou voye al repare papa. M pa ka nan tenten sa men. Oh, nèg trè bon. Oh, sa k gen la, sa k gen la? E pa dat m kanpe la non men, m wè w ap fè diskisyon. Ah, ou kanpe dèyè m nan lontan? E pa twò lontan. Ah, monchè men, oh, m oblije pale pou kont mwen men. Pa pwoblèm sa pa tèt bon m non resevwa m non. Ah, monchè. Ou pa ban m respè a ankò men. Ah, monchè, yo. M ba w respè a tèt bon m nan men, e gran respè m ba w papa. Yo, yo, men sa k gen men, sa k w ap plenyen konsa men. Ah, on vye fanm Sendomeng papa, mwen m pa konn kote tenten sa soti, pa konn fè anyen. Li pa konn lave, li pa konn lave veso. Men chans ou pa gen. Menm kilòt li pap lave. Bon, kòman w fè dòmi bò kote l menm? Oh, m reziye m menm, m reziye m. Non, m lè fini m pa dòmi kote l non. Mwen rete ti kabann mwen apa, m dòmi. Fò w dòmi apa. 1 mèt 50. Vye fanm sa yo, m pap kouche kote yo. Yo, an palan de sa. E sa k pase menm? On bagay m vin di w pou esplike m sa sa vle di menm. Sa l ye la frè? Paran m achte yon jaden. Men talè l envite m pou m al nan jaden an avè l. Y ap pase menm. Pandan m al nan jaden an menm. Se kòmsi ou konn tande yon pwovèb ki di mache sou 1 pou pa pile 2. Alèz, alèz. Lè w rive nan jaden sa e kòmsi e konsa pou w mache. Tèlman gen bagay yo rele kaka. Tout kalite kaka nèt. Kaka timoun, kaka granmoun, kaka ti bèt, kaka tout bèt. Tout moun, tout kalite moun, tout kalite bèt. Men, kou m rive nan jaden an, m ap krache. Epi sa. Tèlman jaden gen twalèt. Tèlman gen twalèt. Kounye a menm, fò ta di yon van ki bat mwen, li fè m baye sou kaka. Li fè m baye sou kaka. Epi sa lè m byen gade ankò, m wè yon kaka ki sanble a kaka w. E sa k touye m nèt la. Ou wè kaka sanble a kaka m? M wè yon kaka ki sanble a kaka w. A, w ap bay manti monchè. Ou wè kaka m baz? Kaka m met linèt. Sa kaka w mete? Linèt. Linèt? Yes. Bon, m wè kaka ki sanble a kaka w. E pa vre papa. Kaka m met linèt papa depi w pa sou l ou t ap wè l.